bon ditou. Men yo devan la e negosye y ap negosye, moun ki gen kòb, kit ou gen paspò, kit ou pa gen paspò, se kòb 15 mil peso pou bay pou yo lage w deyò, pou yo mete w deyò. A vle di e pa destinasyon yo gen pou yo pimpe moun Ayiti vre. Se mete w la pou yo fè kòb ansanm avèk nou. Pataje live la pou tout moun wè mezanmi silvouplè. Pataje live la, nou tout konsène. Moun ki Kanada, moun ki toupatou, moun ki ap travay anndan Sendomeng, moun ki Etazini, Ayisyen yo, mobilize an lin, mobilize an lin pou nou kapab fè yon manifestasyon. Depi yo lage nou Ayiti la, n ap fè yon manifestasyon depi sou fwontyè a pou nou rive kote nou ka rive, pou nou mande pou nou gon yon demen miyò pou Ayiti. Nou pa ka viv konsa. Pataje live la, pataje live la silvouplè. Aktyèlman la gon nèg ki pran bal, i deyò a, nou pa konn si mouri ni si pa mouri. E sitiyasyon n ap viv anndan prizon, anndan nan Sendomeng la. Anndan foul moun nan yo tire, yo tire a wotè dòm, a wotè dòm. Gon patnè ki pran yon bal bò kòt li, li deyò a la. Li pran bal bò kòt li, li deyò a la. A vle di tout moun y ap fè soti la, se moun ki gen kòb. Si w pa gen kòb, w ap toujou ret la. 15 mil pèso. Genlè gen moun ki soti. Se pa tout moun, e pa tout moun vre sa. Pyès, pyès, pyès telefòn nan. Kenbe men. Pa koupe live la non mesye, pa byen pase konsa. Kontinye filme. Bon la gen gentan a 200 konbyen. Pa koupe l non men, gwo travay n ap fè la, nou pa konnen. Bon mwen menm ki gen TikTok ki gen pil abòne 46 k 50 k m pa. Lage men lage, pa koupe l non men. Gwo travay n ap fè la. Men pa tout moun yo sa anndan mesye.